Atis entènasyonal la sejoune nan peyi Dayiti nan lide pou etidye posiblite pou vin envesti nan peyi an e sitou ofri yon spektak avan lontan ak piblik ayisyen an. Nan yon entèvyou li bay Lavwadlamerik, Rondjy Bruny mande gwoup ame yo pou depoze lèzam pandan l di li pare pou patisipe nan remete Ayiti kanpe. Nou pa nan political bagay. Sa nou ap eseye fè la, se pou jenès Ayiti a, pou edikasyon moun yo, edikasyon Ayiti. E nou bezwen montre tout lemonn antye, Ayiti fò. Ayiti gen konesans. Ayisyen ap mete zam sou Ayisyen bagay. Bagay sa yo gen pou rete la. Majistra Dèlma ki t ap akeyi delegasyon an pa t kache satisfaksyon l pou angouman li di li konstate bò kote rapè ayisano-ameriken an. Wilson Jeudi rete kwè li lè li tan pou sèvo sa yo retounen vin mete ekspètiz yo nan devlopman peyi Dayiti. Toujou di ke li lè li tan pou nou rapatriye sèvo ke nou genyen an Ayiti yo, ki ayè, ki atravè lemonn, ki epapiye pou nou di yo, yo se Ayisyen, ke patri a, peyi a, se pou yo li ye, fè yo retounen pou yo rann sèvis. Bò kote pa l, Andrew Boulogne, ki se youn nan pwòch konpayi Verizon, fè konnen li pare pou vin envesti kapital li nan ekonomi nasyonal la, notaman nan domèn kwasans ak enfrastrikti espòtiv. Sa i ka eseye devlope se mannyè pou fè pwojè charite, pou fè pou ede se devlope biznis bay se jenn fi a, pou fè de pwojè kon kwoche, pou fè zafè yo mache. Rondjy Bruny, k ap viv nan Kalifòni, pran angajman pou retounen nan peyi Dayiti nan 30 a 40 jou k ap vini la yo, nan pèspektiv pou vin ofri ak piblik lan yon spektak san parèy, kote li pa ekate posiblite pou gen bò kote li Chris Brown, Tiger Woods, elatriye.